monchè, avanyè, mwen rankontre yon zanmi m k ap pale m de yon pastè k ap preche levanjil. Men daprè sa m tande, epi se pa yon bon pastè non. Ou pa konn si l fè moun fè peche deja. Donk, fè pridan. Menm mwen menm tou, m fè rankont a pastè a. Jan m anvi kwaze avèk pastè a menm. Ta sanble pandan n ap pale avèk misye a, kite misye vini pou l pase met nan bouch nou. Mesi frè m, se sa k genyen. Sa Jezi kouvri nou. Amèn. E apre sa, kòman jou yo te ye pou nou jodi? E nou chonje nou te gen, nou t ap pale nou dènyèman pase yon sèl jou nou fèt legliz la. E nou te di nou pa konn si l ap posib pou nou, pou n ta ka jwenn yon ti tan. E an menm tan m te vle fè nou yon ti pasaj nan Bib la. E m pa konn si l ap posib pou nou li ansanm avè m. E kisa m vle di? E kòmsi yo ta vle fè nou konprann deyò a gen anpil fo pwofèt. Men sa Bib la di. Li di, si yon pwofèt ta deside di yon bagay nan non Jewova, se pa Jewova ki ba l lòd pou l di l, li dwe mouri. E vèsè 21 di, petèt nou kapab di sa l ap di yo pa verite. Men, ki sa k pral pi bon pou konn si sa l di yo se reyalite? Ki sa n panse nan sijè? Mesye, pou m kontinye ak sijè a menm, kòman m ka envite nou, kòm m pa konn kòman n ap ka pase yo nan apremidi a? Li t ap bon vre wi pas, men m pa vle patisipe nan de jan sèvis sa yo. Mezanmi, mwen pa kite pastè. Ok. M panse se frè ak frè. Kòman n ka trete n de pastè magouyè? Ah, yo pale m de yo. Pou jan m ap pale a ti mesye yo trè byen, epi yo trete m de pastè magouyè. Ok, pa gen pwoblèm, pwochèn fwa, m ap demontre yo. Hey! Nan ta granm konnen w la, lòt semèn nan ou ban m sèvis. Pa gen pwoblèm, m ap montre yo sa m vle.